Ala de koze, ala de salmalazam. Si m te jwenn timoun sa, m te fout antre nan fòlman manman l. Pou timoun pa l ap fout tire wòch konsa. Eh, mwen gen kontwòl kalabwa. M panse yo pa t ap fè manje a demen, y ap fè aleken an demen. Ah, y ap fè aleken an? Wi, y ap fè l, yo pral. Timal di m li pral nan mache, se li, e Timal menm ki pral nan mache a. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a pou ban m medikaman, sa w ap ban mwen an, kounye a pou ban mwen l. Tande m, tande m, tande m, m pa ka pran bagay la la. Paske Lala se moun legliz li ye, si m al pran bagay la, li p ap bon. M ap pote l pou ou. Sa vle di, ou mèt ale, epi mwen menm, aprè kèk minit la, m ap tcheke w lòt bò a. Non, m panse w t ap ban mwen l kòmsi lè yo pral fè aleken an, pou l tou bouyi nan sòs la. Si bagay la bouyi, li p ap bon. Se Ou wè timoun yo? Non, m pa wè timoun nan non. Si w wè gon bagay ap pase nan lakou m la, fò m wè sa k ap fè m nan. M pa ka chita lakay mwen epi pou vakabon, m pa konnen m achte tè avèk moun, m pa konnen m fin peye, m pa fin peye pou moun panse y ap vin kalonnen m konsa. Mesye, gade nou nan ap byen amize nou la, w ap ban m yon bon ti blag. Wi. Mezanmi, majò, moun sa yo te egare, majò. Monchè, wè m ap ba w koze a, m pa fin pale koze a. Ban m al pipi. Gon pipi kenbe m la, m al pipi. Sa majò gen la li menm? M al pipi la la. Ah. M di w m al pipi. Tann mwen. E pa la w ye, tann mwen m al pipi. Ou di m w ap mete l nan sòs la pou l bouyi. Ou pa ka mete l pou l bouyi nan sòs la. Epi sa w konnen, ou konn aleken an vann rapid. Kè yo cho yon moman yo. Ah, tande m. Nenpòt sa w mete nan sòs la pou l bouyi, l ap detounen l. Se aksyon sa, majò. Sa w gen la? Kanpe la w menm. Sa w gen la? La, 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 lage fi a. Kounya m kenbe w kounya, pa gen pale anpil non. Pale anpil la fini, majò. Men vin fè m mal, vin fè m lage. La, la, lage fi a. Pe la w menm. Mache pou al pale m. Kòman m mache? Lage men m avèk. La, la, lage fi a, la, la. Vin pran nan men m. Gade w frekan. Si w gen grenn nan mouda w vin pran majò. Sey! Fè respè w wi. Sa Lala gen la mesye? Majò. Lala mwen m pa chache konprann ou mwen m pa ka konprann ou non mwen menm. Majò. E pa vre, m te kenbe w anba ti mòn nan. Aprè m vin pran w devan baryè lakay mwen. Kounya m vin pran w anndan lakou lakay mwen. E pa vre? Aprè m pral vin lakay sou kabann mwen. Tout vye tounen m ap fout kole la nan mouda m. Tout vye tounen, tout vye tounen. M ap fout ou souflèt wi. Enben, timoun piti, sa w fè la? Vin sou mwen menm. Talè m ap blayi nan figi w menm. Vini, vini. Sa w fè la? Chita la. Kòman m chita la? Fè m chita la. Fè m chita la. Lala, chita, chita. Chita la. Chita. Chita la. Lala fè son. Chita. Ou mèt chita. Chita la. Chita. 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 Chita pou m wè sa w fè avèk bwa la. Rakonte m sa w t ap di avèk majò. Lage men fi a. Fè m lage l. Fè m lage l ou menm. Naïka rakonte m sa w t ap di a majò. Kòman timoun piti m ye? Moun pa ka pale avèk majò. E vre, an pale w t ap pale avè l la, pandan m te pran anba ti mòn nan, m pran devan baryè m, kounye a m vin pran nan lakou m, kounye a w ap vin chante m chantay. Mete majò nan bèso pou moun pa pale avè l. Oh, mete l nan bèso. Mete l nan bèso. Wi, mete l nan bèso. Manman m ap pèlen, mete l nan bèso. Kounye a aprè sou kabann lakay mwen m ap vin pran w, e pa vre? M pa konn sa w gen pou fè gòj ou byen fò konsa nan tout zòn nan non. Poukisa w fè sa la a? Naïka, pale m, ki bagay ou gen avèk majò? Lala, se yon timoun piti. M sezi wi. Naïka pale m, pale m. Lala. Pale m Naïka. Lala, pran w tande. Nan lakou m ou ye la. Talè m ap pran nonm ou anndan kay mwen an. Oh. Ebyen, mennen m anndan non. Mete m anndan. Li pa enposib Naïka. Mete m anndan. Li pa enposib Naïka. Pale m sa k ap fè majò. Fout ban m bwa nan mèd. Lage, lage bwa nan. Lage bwa nan men nan mèd. Ey, Lala! Lala! Gad yon frekan mesye. Majò! M ap fè l nan lakou an. M pa konnen. Manman rat. Gad yon tenten mesye. Manman rat, manman pèlen. Ou pa konn ki mizè m pase avèk majò? Hum? Bo bag la? Gad yon bagay mesye. Pou ka madan majò? On jalouzi konsa lala. Èske ou pa konn ki mizè m pase avèk majò? Èske son jalouzi konsa? Lala, tande m, tande m, tande m. Gade de moun ap pale ou pa konn kisa l ap di. M pral regle avè w talè. Men sa m ap di, men sa m ap di ansanm avèk Naïka. Naïka vin kote m la deja, ou wè m ap pale ansanm avè l, ou revandike. Si w pa konn sa m t ap di, sa m pa t ap di. E pandansetan ke mwen menm avèk Naïka, se la nou leve ansanm. Si reyèlman ou vin bare m ap pale avèk Naïka, kareman ou gen rezon pou w jwenn mwen pou w di m kisa m t ap diskite a Naïka. Konbyen fwa m ap mande w si w ap diskite a Naïka? Konbyen fwa m bare w? La pa gen jwèt ladan l. Lojikman, sa w ap fè la l pa bon. Li pa bon, w ap gentan konnen. Egzakteman kounya la si gon bagay tande tande vin al pale gad yon kaka mesye ah lagem lagem majò lagem lala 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 poze w majò lagem lala majò lagem majò lagem sa w fout gen la ou menm sa w gen. Ou pa wont majò pou mizè m pase avèw majò imajine w si se mwen ou te vin mare avèk yon nèg majò ki reyaksyon ou tap fè majò. Ah Naïka ou bare m la ou bare m la. Wap diskite, wap diskite toujou majò. Ou bare m la? M pa bare w majò. Majò wap diskite m pa bare w. Anben bat mwen non, te bat mwen pou majò, apre pou Naïka deja, bat mwen non. Bat mwen pou Naïka majò. Nan majò bat mwen pou Naïka, majò bat mwen. Bat mwen mechan majò. Majò mechan. M pase twòp mizè avèw majò. Pou se kounya pou wap fè sa majò. Konbyen tan maryaj nou genyen majò? Kilè moun bare moun? M te kwè se lè w vin bare moun nan bo, djòl nan djòl, nen nan nen, je nan je, se lè sa ou di ou bare moun nan. Ou gen kè wap di sa majò? Majò ou gen kè wap di sa? Konbyen fwa m bare w avèk Naïka majò? Konbyen fwa? Ou pa janm ban mwen esplikasyon majò. Majò, m bezwen byen pou w di m ki relasyon ou gen avèk Naïka? Mwen menm si se plas ou pa la pou m lage cha. Di m majò. Ou wè m pa vle ba w kou la la. Majò di m, paske plas mwen pa la. Ou wè m renmen w, m pa vle ba w kou. Sou vye kabann mwen m ap vin jwenn Naïka. Ou wè m renmen w, m pa vle ba w kou la la. Si w ap pèsiste m la, m ap fout ou move kout pye nan mouda w, m fout domaje w, mwen m pa nan kaka avèk ou non. Majò! Ou te bat mwen pou Naïka deja majò m pa t fon anyen. Ou wè fwa sa majò, m ap fout bouyon dlo sèm lage nan zòrèy ou. M fè w kite. Ou p ap janm fè sa ankò. Wè w soti pou kòmanse gate sanm la wi. Ou konn kiyès yo rele m byen mwen menm. Ou konn mwen m se yon bèt sovay m ye, ou konn se yon towo m ka fout pran la m fout frape w atè la m fout pike dan w anba kou la m fout bwè san w wi. Manti w ap fè. Ou fin granmoun pou ta chita pou regle. Kote w prale majò? Majò kote w prale tounen majò. Majò tounen. Majò tounen. W al jwenn Naïka e pa vre? W ap kite m la al jwenn Naïka? E bon pran frèt. W ap kite m la al jwenn Naïka? E bon pran frèt. Men met frèt la la. Tounen majò. Tounen. W ap kite m la al jwenn Naïka e pa vre? Non, ou pran frèt men frèt la. Bat mwen. Sa k gen? Bat mwen. Sa k gen majò? Mwen pran frèt, bat mwen. M bat ou, m fin bat ou, m bat mari m. M fout sèl kalòt la. Manti! Ban m kalòt la non majò. Fò w bat atè tankou se poul wi. Manti! Lala k te la jodi, e pa lala k la, lala k te la yè, e pa li k la jodi ankò majò, an verite. An move? Bon mwen menm apre m pito mande Bondye padon. Ou move? Si w wè w move konn se move mès ou gen. Move mès? M pral fout dèyè rad mwen. Nan men. Ou pral dèyè rad kisa? Nan men, nan men Nini. Aprè ou pral dèyè rad yo. E pa pandan Naïka fin soti alò ou pral chèche rad. Rad mwen m pral dèyè nan men Nini m di w ki te bay lave. M pral chèche yo, m pral chèche yo. M pral chèche yo. Kounya ou gen randevou avè Naïka ou pral jwenn Naïka e pa vre? Fè m pale. Majò pa wont. Mwen menm lala w ap fè sa wi. Ou mande m lajounen w pa ban m kalòt. Ou mande m lannwit m ba ou l. Ou mande m lajounen m ba ou l. Hein? Ou leve m nan katrè di maten m ba ou l. Epi w al jwenn Naïka? Sa Naïka gen anplis mwen? Naïka ap mache pran leve ap pran mezi chen, ap pran chat bò isi a. E si w pran maladi? Epi ou menm ou toujou di se vyann nan vyann pou m ba ou l. Ou tande? Kounye a w ap vin ban m maladi e pa vre? Mache pran bò isi a. Mwen menm m ap fè l respekte mari moun. M ap fè Naïka respekte mari moun. M pase twòp mizè a majò.